Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. Anpil moun mande m enfòmasyon kòman ke yo kapab retire 10 pousan kòb AFP a. Anpil moun mande m pou m fè yon ti videyo pou m montre yo e kòman pou yo fè l. Ebyen, ann ale. Premyèman, ou sipoze afilye avèk AFP, Plan Vital oubyen kèlkeswa AFP ou afilye ou kapab retire l. Men pandan se tan, m ap fè videyo sa se sèlman pou AFP Plan Vital paske majorite Ayisyen ki Chili yo afilye avèk AFP Plan Vital. Donk, lè w fin afilye, sa pou fè pou kapab konnen detay sou kont ou, ou sipoze ale nan AFP ou mande yon klavye entènèt pou kapab gen aksè avèk kont ou an sou telefòn ou oubyen sou òdinatè w. Donk, si w pa al fè l nan AFP a, ou gen dwa rale telefòn ou pou fè l klavye a. Si w pa gen tan e pou w ale mande klavye entènèt la nan biwo a, ebyen ou ka rale telefòn ou ou menm ou fè l pou kont ou. Byen, n ap prale kounye a nan kesyon 10 pousan sa a e tout moun ap pale de li a. Kounye a, ann ale sou paj la dirèkteman pou n wè kòman sa ye. Kounye a la, m anndan paj la. Donk, lè m anndan paj la sou telefòn mwen, m pral chèche enfòmasyon e sou kont mwen an. Ok. M pral chèche enfòmasyon sou kont mwen an. Wè la yo di m pou m eseye konsilte konbyen kòb ke mwen genyen. Donk, m prale e chèche konn konbyen kòb ki sou kont mwen. Sou paj wèb la, www.planvital.cl. Ok, la, m ap eseye antre la pou m al chèche konn konbyen kòb mwen gen. Ok, yo di mwen pou m consultar saldo. Ok, m ap chèche konn konbyen kòb mwen gen, pa gen pwoblèm. M klike la. M ap antre rout mwen. Apre sa, mwen antre password mwen. M klike la. Ok. Wi, m ap sot gade l, se pou mwen telefòn nan ye. Ok, mezanmi, men kòb mwen an. Wè li, men kòb mwen, se sa ke m gen. Pa bliye, gen yon kantite kòb ke w kapab retire sou AFP. Fò w konn konbyen kòb ou kapab retire. Donk, nou pral montre w konbyen ou kapab retire. Se pa kite moun ap ba nou manti. Donk, pou kont ou kapab chèche enfòmasyon kòman ke ou kapab retire kòb ou. E pou kont ou ka konn konbyen kòb ou ka retire. Ou ka al sou Google, ou tape. Tèlman mo yo alamòd kounye a, nenpòt sa w ekri yo ba w ti lyen de AFP. Bueno, men ni. Fè yon ti zoom sou li pou n ka wè. Si n genyen pou piti o mwens ke 1 milyon, w ap ka retire tout kòb la. Sa n vle di pa la, si ou gen de 50 mil oubyen 25 mil rive 1 milyon sou kont AFP ou, ou ka retire tout kòb la. La, yo di w, si ke w gen 1 milyon a 10 milyon, w ap ka retire sèlman 1 milyon. E la, si ke w genyen antre 10 milyon a 43 milyon, w ap ka retire 1 milyon oubyen ou rive jiska 4 milyon 300 mil. E anfen, yo di nou si ke ou genyen de 43 milyon, w ap ka retire sèlman maksimòm 4 milyon 300 mil. Donk, sa pou kont ou, ou menm, ou kapab chèche sou entènèt, w ap wè kantite, pa kite moun ap ba w pwoblèm, chèche pou kont ou sou entènèt, tape konbyen ke m ka retire sou kont AFP m, mete an espanyòl, epi chèche yon imaj, w w ap wè tout detay yo kòman ou ka retire l. Kounye a mwen menm m pral retire pa m nan pou n wè. Wè yo di m si m gen 1 milyon. Ok, jiska 10, m ka retire 1 milyon. Ok, pa bliye mwen menm, m gen plis ke sa, plis ke 1 milyon, ebyen, m gen chans pou mwen retire pa m nan. Ya, sa se pa m nan. Wè li? Ebyen, mwen gen aksè pou m retire sèlman 1 milyon sou pa m nan. M ap rete 1 milyon e 24 1875. E m pral retire l. Ban m sòti pou ke mwen kapab al retire kòb mwen. Ok. Ok. N ap pou m retire kòb pa m nan. M ap toujou sou paj Plan Vital la ki se www.planvital.cl. Imedya ke yo ban mwen, m antre sou li. Si m pa t konn konbyen kòb mwen genyen, m ap klike e la kote ki di pou ke mwen konsilte, pou m chèche konnen konbyen kòb mwen genyen. Ok, m pral montre nou l. La l ap pase, detanzantan l ap pase. Men, la, ok, m ap chèche konn konbyen kòb mwen genyen. Imedyatman, men li, men li. Imedyatman ke m konn konbyen kòb mwen genyen, kounye a m pral retire kòb mwen. M ap klike la kote ki di solicitar retiro. Ok. Fò n li byen, fò n li byen pou n pa fè erè. Deja, mwen konn konbyen kòb mwen genyen, kounye a, mwen pral retire l. Ok, m klike la. Ok, y ap mande m tout enfòmasyon. Premyèman, fòk kanè m nan men m. Si kanè pa nan men m, l ap difisil pou ke mwen retire l. Ok, lè m fin klike la, mwen gen kanè, m klike la. Si m pa gen kanè, m ap oblije klike la pou ke mwen bay nimewo ke AFP te ban m nan e lè ke m ta pral depoze kòb nan AFP. Donk, kòm m gen kanè m, m ap klike la. Ok, men m antre, kounye a m pral antre nimewo seri kanè a. Mezanmi, nimewo seri kanè a, men li. Se yon nimewo ki sou kote kanè a. Ok, donk nou menm nou sipoze gade sou kanè w la, w ap wè kote make nimewo dokiman. Se li menm ki nimewo seri a. Make nimewo dokiman. M ap montre nou l. Men li. Men se li menm m pral pran pou ke mwen antre sou kote make nimewo seri a. Apre sa, m montre ankò, m gentan met afè m nèt. Ok, kounye a, m ap klike e kote ki di verifye si ke mwen fè pati de AFP Plan Vital. Depi w antre la, ou al gade si se pa yon fo moun k ap eseye antre sou kont lan. Ok, m klike la. Wè li la, yo di m wi ke mwen fè pati de AFP Plan Vital. Kounye a yo di m pou m ekri non m avèk prenon m. Pa gen pwoblèm. Men yo la, fò m antre yo. M fin antre siyati mwen, yo mande mwen si ke mwen genyen yon dezyèm siyati. Ou konnen tout Ayisyen pa gen de siyati, se yon sèl la nou gen, se si w vle. Apre sa, yo mande mwen adrès mwen. Donk, pou adrès, se si w vle. Ok? Tout kote make opsyonal yo, se si w vle ou met adrès ou. Mwen menm, kòm m gen adrès mwen, e pa yon pwoblèm. Mwen met adrès mwen. Ok. Yo mande nan ki rejyon ke mwen ye. Mwen se nan Quinta rejyon, nan senkyèm rejyon mwen ye. Donk, fò n konn tout ba enfòmasyon sa yo. Apre sa, mande m ki komin m ap viv. Tout sa yo se si ke ou vle. Yo pa mande w tout enfòmasyon sa yo, fòk mete yo menm. Non, se si ou vle tout. Kote make opsyonèl yo, mwen mete l. Paske mwen m konnen, met afè m. M antre nimewo telefòn mwen. Ok. Epi, email mwen, tout kote ki gen ti etwal yo, wi fòk ou mete yo. Depi se etwal ki ladan, mete enfòmasyon. Men depi li make opsyonal, se si ke ou vle. Apre sa, m ap sèlman klike la. Ok. Donk, mwen klike pou m konfime tout enfòmasyon. Anvan m konfime, ban m fè yon ti gade anlè ankò, èske tout afè m kòrèk. Ok. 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 Tout bagay mwen kòrèk. Tout bagay mwen kòrèk. Ok. M ap sèlman ale pou m klike la pou mwen konfime enfòmasyon yo. Bon non. Donk, men kantite, wè li, yo toujou, yo tou di mwen. Ok. Demand mwen an, men ni. Donk, pou ke mwen retire l, gen enfòmasyon kounye a m pral bay. Ok. La yo di mwen, ok, la, ok. Donk, si ke m ta vle retire mwens ke kantite sa yo ban mwen an, pou m ka retire. Donk, se 10% an, men 10% an, ok. Men si m vle retire an mwens ke 10%, mwen klike la. Ok. M t ap klike la, si ke mwen ta vle retire mwens. Donk, lè sa a, mwen ap mete kantite ke mwen vle retire a. Ok? Ok. Bueno. Ann klike la pou m wè sa yo di nou. Donk, kantite nòmal ke m ka retire a, wè si m klike sou 100% an, m ap ka retire 1 milyon. Ok? Donk, si m vle retire mwens ke sa, donk, m ap klike kote nou te di nou an. Men donk, bueno, an nou soti. Donk, mwen menm, se maksimòm nan. M klike anlè pito. Yon fason pou m ka jwenn 1 milyon an. Ok. La, yo di make si tiene deuda de pensión alimentaria. M pa gen bagay sa a, donk, m klike l, m ap sèlman klike nan dezyèm nan. Si m klike la, se yon pwoblèm. M p ap klike la, paske m pa gen manman ki ban m okipe timoun. Ok? M klike la. Epi m konfime. Bueno, apre sa, yo mande mwen ki kote ke mwen vle depoze kòb la. M pa gen lòt kont, se Cuenta RUT ke mwen genyen. Men ni, pa gen lòt kont, se Cuenta RUT. Otomatikman, RUT mwen tou antre, monte. Men ni. Wè li, otomatikman, yo tou ranpli l pou mwen. Yo di Banco Estado, se Cuenta RUT ke m genyen, m verifye, ok, tout kòb mwen nòmal. Ok, m fè yon ti monte ankò, yo di m konfime l kounya, sa yo mete a si se sa. Wi. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye ke lè n ap mete nimewo Cuenta RUT la, dènye nimewo a, nou pa sipoze mete l. Ok? Donk, m ap antre dènye nimewo a, ke lè m di nou dènye nimewo a, se kote ki make tirè X la. Piga nou mete l. Donk, se pa li menm ki cuenta. Cuenta se tout nimewo a, sof dènye nimewo a, ki se tirè X la. Donk, yo di m rekonfime l, m ap rekonfime l. Ok. Mwen otorize AFP fè ti depo a pou mwen. Lè m klike sou otorize e m konsyan. M klike la. Epi m ap konfime. M vin wè li tout mwen ok. Ya. Kòb ap tonbe sou kont mwen. Byen. Meni. Ready? Meni. E kounye a m pral voye demand lan ale. Ok. Nou pral wè sa ap di m. Si gen erè, y ap di m. N ap pasyante. Byen, mezanmi, tout bagay ok. Tout bagay ok. Bon, yo gentan voye mesaj ban mwen sou telefòn mwen pou yo di m tout bagay ok. Mwen gad mesaj la. Ok. La, se konfime yo konfime. Ok, tout bagay ok. Se men nimewo demand lan, men tout bagay ok. Donk, m pa gen anyen pou m fè ankò. Kòb mwen, m ap tann li pou yo depoze l ban mwen. M pral gade email mwen. Ok, m gade email mwen. M wè si yo voye comprobante a ban m wè li. Men ni. Men ni. Wè li? Yo voye l ban mwen. Men ni. Wè li? Yo voye l ban mwen. Ok, m ka klike la pou m gade tout bagay. Ok. Men ni. Tout bagay ok. Men ni. Kounye a m ap sèlman tann e ti kòb la. Yo enfòme m yo ka voye l sou 4 jou rive 10 jou. M ap tann. Donk, fò l rive. Al fè l tou menm jan ou menm. E w a di m sa w wè.